Kisa w vin fè nan kay sa a? Rete! Aksyon sa w ap gade la pase nan legliz Telegraph k ap dirije pa pastè Job Fenel. Sa fè anpil tan nou ka remake gen anpil moun ki toujou ap kritike pastè Job Fenelon paske lè moun yo gen move zespri li toujou fè yo pale. Gen anpil pastè ki dakò men anpil nan yo tou pa dakò desizyon pastè Job Fenelon pran. Men li toujou ap fè l paske li pa swiv sa moun di. Li toujou ap fè travay li, li toujou ba moun yo pale lè yo gen move zespri nan tèt yo. Ebyen mes amours ann gade videyo a kòman sa te fini. Hey! Pastè a sezi wi. Talè, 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 talè. Talè. Pale pou m tande sa w ap di demon. Ranpli pou mwen non dyab. Demon pral pale wi. Ou son pwofèt. Pastè a bezwen konnen sa demon vle di. Ah ou son pwofèt. Se mwen menm ki lewa de pès la. Kòman w rele? Lewa de pès. Oh. Se mwen menm ki aprè satan. Oh. Èske w tande koze? L ap pale wi. Ann koute. Se ou menm ki te bloke priyè Danyèl la? Se ou menm ki te bloke priyè Danyèl la? Se mwen menm ki te rete Jezi a lè l t ap moute nan syèl la. Mwen te di, Kiyès ou ye? Li te di m li se Lewa dè wa. Tokatema, se Fakotama. Se sa k fè m te kite li pase m. M pa gen pwisans papa l genyen an. Pastè a retounen sezi ankò. Psaume 24. Nou ka remake sa, pastè a sezi. Qui est ce roi de gloire? Kòman? M wè l la nan sal la, m wè Jezi nan sal la, m Di pa konn sa l fè. Di Jezi Kris de Nazarèt. M pa ka di mo sa. N ap swiv pou n wè si l p ap di l vre, si l p ap di Jezi de Nazarèt. Wa de pès, konbyen tan ou gen nan kò sa a? Yo voye m depi 25 septanm 2001, 2001. Ah wa. 25 septanm 2001. Vrè non an se Olowoum. Si m pa vle di wa de pès, m ka di Olowoum. M ap ba nou manti, n ap kwè. Wè nou pa gen Bondye vre. M vin nan kò sa 2021, 5 septanm 2021. On prèt ki voye m nan kò sa, li voye m chache kò a. Paske li tèlman wè kiyès ki ti gason sa ki kanpe la, li wè Bondye p ap livre ti gason sa, li dèyè yon pwisans ki pi fò pase tout lòt yo pou l pran ti gason sa. Paske l konnen Bondye p ap livre l. Ou tande kisa l di la? Se on prèt ki voye l dèyè misye. Ou wè espri sa yo tou se pa ti bòkò raz, ti nèg ki pa al lekòl, ou konprann, ki pa pale fransè byen pa ka rale espri sa yo. Ou konprann, fò w leve bonè, sa se nèg ki entèlektyèl ki ka. M ap di w sa la, moun ki voye m nan la, li kanpe depi nan midi. Se dènye jou pou l te pran miche jodi a. Bon tande, kanpe la. E tande. Kounye a, mentnan, silans. M pa bon. Ou pa vin sou latè konsa, bon. Sou latè pou ti misyon sa yo. Se ti espri yo m voye m pa vini. M pa vini, m pa vini sou ti bagay piti sa yo. Paske si m ap rete Jezi, se pa ti bagay piti sa yo m ta vini prezante nan yo. Kòman? Se mwen ki chèf apre Satan. Se mwen ki chèf apre Satan. Jodi a, tande, jodi a ou pa chèf ankò. Paske n pran pouvwa w la. Hein? M wè 3 men sou tèt ou, se yo menm ki fò pwisan devan m la. M wè 3. Rele, rele, rele! Aprè pawòl sa, legliz la chofe. Moun yo ap vòltije anlè epi y ap di pouse des cris de joie. Se vrèman anpil kè kontan nou ka remake atravè imaj sa. Tande! Tande! Si, tande byen, tande yon ti silans. Si se pa t twa men sa yo, kisa w t ap fè m? Ou twò piti pou te kanpe anfas mwen. Paske li toujou ap di pawòl sa, se yon pawòl m wè k vin nan tèt li san l pa konn kote l jwenn li. Li toujou ap di 2 Kolosyen 2 vèsè 15, depi a lakwa a yo retire pouvwa nan men m. Se sa k fè m pa t ka pran l. Legliz la tounen chofe ankò. Tèlman moun yo kontan. Y ap vòltije epi y ap di, Tout glwa pou Bondye. Se vrèman yon jou ekstraòdinè. Ebyen mèzamou, ann kontinye gade videyo sa, kòman tout bagay te fini. 40 nwit. Lè Jezi grangou, Satan te vin tante l, se avèk lapawòl Satan te vin tante l. Talè, kounye a la, tann, talè. Talè. Hein? Talè. Kòman? Ou pa ka venk mwen a lapawòl, se twa men k sou tèt ou k fè m pa pran w. Ou pa ka venk mwen a lapawòl, ou konn Bib pase m. Se twa men yo k sou tèt ou wi. Aprè sa ou te gentan anglouti la, ou ka kanpe devan m. Se pa wè w wè kiyès ki la a. Se pa wè w wè kiyès ki la a. Se pwisans ki sou ou wi. Pawòl te ka fò. E! Ou ka kanpe anfas mwen. Enben, kounye a, mentnan, se pa mwen ki anfas ou, se Jezi Kris de Nazarèt ki anfas ou kounye a. Amèn! E, bon, kounye a la, mentnan, se pa mwen k ap chase w non. Twa men ou wè k sou tèt mwen yo, se yo k ap al chase w. Kounye a, o non de Jezi Kris de Nazarèt, soti nan kò sa, jèn gason sa lib kounye a, o non de, soti. Pa! Jezi. Lib! Moun yo lonje men sou misye, imedyatman misye tonbe. Epi tout moun kòmanse priye, y ap mande Bondye gras pou misye. Nou ka wè li atè a, l ap rele anmwe, l ap woule. Epi tout fidèl yo kontinye ap priye, y ap lonje men yo, y ap balanse men yo. Ann kontinye gade rès videyo a. Leve men w di viv levanjil, viv levanjil, viv levanjil, viv levanjil. Viv levanjil, viv levanjil. Kriye viv levanjil, viv levanjil. Ah. Viv levanjil, viv levanjil. Viv levanjil, viv levanjil. Viv levanjil, viv levanjil. Depi a lakwa, Jezi genyen batay la. Oh, oh, oh. A Gòlgota, se la yo te. Ki kote? Yon rejisan move. De fòs yo rankontre. Jezi pi fò li. Legliz ki kote w kanpe? Mwen kanpe sou lyon ki de Jida. Yon rejisan move. De fòs yo, de fòs yo rankontre. Jezi pi fò. Jezi pi fò li. Oh, legliz ki kote w kanpe? Mwen kanpe sou lyon ki de Jida. Yon rejisan move. De fòs yo. De fòs yo rankontre. Jezi pi fò. Jezi pi fò. Balanse men w, balanse men w. Mwen kanpe sou yon tribi de Jida. Yon rejisan move. De fòs yo. Jezi pi fò. Oh, legliz ki kote w kanpe? Mwen kanpe sou yon. Aprè tout sa k pase, Pastè Job te vrèman kontan paske li pote viktwa sou dyab la. Gen moun ki di se vre, gen moun ki di se pa vre. Pou nou menm, nou pa la pou n jije pèsòn. Ebyen mèzamou, se la nou rete nan videyo sa. Nou espere ou te enjoy ou avèk ti videyo sa. N ap kwaze ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Babay, a la pwochèn.